Matès nou te grangou la mesye. Fide ban m kòb. Te m rele Matèson. Matèson! Vin ba lòt cheri. Chita. Nou gen lajan. Nou gen kòb. Hey! Men sa file ban m pitit. Al achte yon bagay ou manje. Ah, bon. Ah! Non, manmi. M deja pa gen sandal, ban m kite kòb la m achte sandal pito avè l. Ou panse wi, pitit mwen. Paske ou panse wi. Ou ka soufri jodi a, ou ka grangou, ou fè jounen an grangou, men anvan w dòmi, Bondye ap fè kanmenm pou nou gen bagay pou nou manje. Enben dakò cheri. Ban m achte sandal la. Dakò cheri. Ah, m pral achte sandal e mwen k milyonè kounye a. Wè li, kounye a la m pral achte. Aha. E bòs mwen rele kounye a. Jodi a la m fè netwayaj kay lwa yo la. M pa konn sa k ap pase, moun pa vini vizite bitasyon an. Men m fè yon travay pou yon jèn gason, l ale, li pa retounen nan kay la. E travay m fè a, travay la bon. Bon, m pa konn sa k pase. M ap jete dlo sa a pou bitasyon yo, pou lwa yo. Pou m ka voye moun vini. Paske lwa yo gen bagay pou yo achte, se nou k pou ban m kòb la pou n achte yo. Ou konnen nou twò, nou lan kont twòp. M vle pou nou alèz jodi a tande pitit fi m. Men manmi, sa k pase nan tèt ou, ou anvi alèz konsa? Non, ou konnen pitit mwen, nou pa toutan pou nou nan diskisyon, diskisyon, piske tou dèman ou fè m fache anpil, se vre, men li lè pou nou kite diskisyon sa. M byen kontan manmi, ou pran konsyans ou wè ou fè m pase twòp mizè, ou pale twòp nan tèt mwen Lorite. Pa mizè m fè w pase non, m ap pale w pou byen w kòm ou pa janm vle tande m. Di m non pitit mwen, e ban m nouvèl ti mennaj ou an. M toujou konn wè l nan zòn nan, men m toujou konn wè l sa. Oh manmi, li anfòm wi, li anfòm. Pa di sa manmi, li pa sal, li pwòp. Ou konnen lè l ap travay mezanmi, li pa ka menm jan lè ke lè l ap soti. Ah vre? Enben sa w panse, sa w panse si w ban m, paske m gen yon tonton k ap plede mande m nimewo mennaj ou a, a tout foto l pou l wè l. Sa w panse si w ban m nimewo a avèk foto a? Ou serye manmi? Bon tonton m pa konnen m gen mennaj li mande. Non mwen m di l sa paske tou dèman lè w t ap fè m fache a, m te rele l m te di l sa. Sa w panse si w ban m nimewo a avèk tout foto a, tout non an, siyati a, sa w panse? Ah manmi, non konplè, tout bagay. Yes, paske tonton bezwen non an konplè a tout siyati a. Manmi, e pou m konnen w konn non an deja. Non m bliye non an. Ebyen manmi li rele Mateo, Jean Louis. Ok. Ou ka voye foto a pou mwen cheri a? Kounye a ou bezwen l menm? Wi. Ah, yon bagay imedya manmi. Wi, yon bagay imedya. Manmi, m byen kontan, m byen kontan ou chanje avè m, ou aksepte. Wi, men ou konnen pa tout tan pou nou rete la nan diskisyon, bagay. Sa vle di manmi ou aksepte a tout kè w vre, ou jan w pale a. Wi, m aksepte a tout kè m cheri. Ou ban m bon jan wi semèn nan la. Ou konnen manmi e konsa l ye. M voye l pou ou wi. Ebyen ok cheri. M voye l pou ou. Ebyen dakò. Manmi m espere w pa chanje. Non, m p ap chanje cheri. M espere w ret jan w ye a. Yes. Paske m byen renmen fason w ye a. Men monchè, ban m di w non, m pral fè yon vire la pi ba la, sa w panse si w al lakay la? M panse m te ka al avè w. Non, m prale pou kont mwen, paske se yon bagay m pral chache, m pa vle mache ak timoun. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri. Ebyen ok. W ap ret chita la? Anhan, m ap ret chita la, lè w fin rive wa di m. Ebyen m ale wi manmi. Dakò. Ok, n a wè lakay. Ok. M panse se ide m de ansanm avè l kontan m kontan pou nimewo a. M pral montre l. M pral met ti vakabon sa anba kòd. L ap wè aksyon. M pral montre l. Pou dat mwen m kanpe nan lari a, m ap tann demwazèl lan, l di m li gon bagay enpòtan pou l di m, m poko ka wè li. Santi kè m tèlman kòmanse kontan paske m pako konn sa l pral di m. Sanble m pral fè yon bon afè wi jodi a, paske m gen anpil tan m pa wè l se vre. M swete l pote yon bèl sipriz pou mwen. Mesye, ou kwè manman m dakò sa vre? M tèlman kontan. O Jezi, yon gras Bondye t ap fè wi. Manman manmi mande m nimewo e non ti nèg la konplè, epi l mande m yon foto l. E manmi m genlè sanble aksepte relasyon an wi. O, m pral fè lòbèy. M ap prese m al di bebe sa la Wouch, kontantman sou kè m ap degaje. Oh! Sa k ta di manmi m t ap aksepte bagay sa? Oh! Fò m resevwa l. Ou gen tèt pou ka pale a papi w. E ou konnen sa fè lontan e manman abandone nou, nou de a. Epi, m pa ka rete konsa, m pa ka rete san fi. Epi pou jan mwen ba yo ye a, menm ke manman nou gen lontan ban nou vag bagay sa yo, men kounye a la m vle e gen yon moun nan vi m, m pa konnen sa w panse cheri. Pa e pitit manmi, just fòk mwen pale avè w avan, pou m konnen sa pou nou fè. Oh papa, m pa t janm te vle bèlmè non. Men cheri, kanmenm oblije paske nou pa ka ret konsa e mwen m pa ka ret konsa. M pa vle aprè sa pou l al fè m pase mizè. Non, e moun sa m gen sou wout mwen se yon moun e kòmsi se pa moun ki kòmsi k ap fè moun pase mizè, k ap plede fè w pale anpil. E se yon moun kwè de li anpil tou e m te ka esplike l de ou e ki jan de moun ou ye, se yon moun ou pa t vle bezwen bèlmè. Nan sans sa, m tou gentan pale avè l de tout bagay sa yo nèt. Sa w panse cheri? Ebyen, ok, depi w dakò papa. M panse poutèt sa ki fè m rele w, jis pou n ka pale, pou m konn kisa pou m fè. E, wè si w konn se manti m ka menm, e kòmsi m pran telefòn mwen, jis pou m rele l, pou m ka fè l pale ansanm avè w. Wi, ok, m ta byen renmen pale avè l. Men se pa w fè l fache bagay sa yo. Konprann, pale avè l nan yon sans m ap renmen anpil. Paske tout fi m yo konnen m renmen w anpil. Sa baby? Kòman w ye? M trè byen, e ou menm kòman w ye? Ah, m la m poze, sa w fè menm? Mwen la cheri, m kontan. Ah, menm jan m wè vizaj ou tèlman klere moman. Tèlman gou sou lèv mwen cheri, ou ka imajine sa. Mèsi. Oh! Bon, ta sanble se paske m gen anpil tan m pa wè w la. Ah, oh cheri, m pa ka dispanse san ou. Ey, m gon sipriz pou ou. Serye? Kè m te tèlman cho. Kè m te tèlman cho lè ou di m pawòl sa. M pa t ka tann pou m te jwenn ou non, lè w wè m kouri rele w la. Se vre. M santi kè m te tèlman ouvri. Imajine sa m pral di w la, imajine pou w wè. Bon, m pa ka imajine paske m pa nan lespri cheri, se jis ou menm k ap di m. M se sèl. Ebyen, tande mwen k ap di w. Ok. Ou wè manmi m? Manmi m mande mwen e konpè. Li mande m nimewo telefòn ou. Ta sanble ke li aksepte relasyon. Oh! Serye, manmi genlè aksepte relasyon an. Sa l di w? Bon, kòm m di w deja, li pa di w anyen ankò aprè sa? Non, li pa di m anyen ankò. Cheri. Nou san pwoblèm kounya. M santi n ap san pwoblèm wi. Antouka, bebe, m pa prese non. Epi ti tan w ban mwen an, m pa santi l sifi pou mwen non. Bebe, pa enkyete w. Kilè n ap wè ankò la? M pa prese non. Konnen manmi sou wout lan, m pa vle l vin kwaze m la ansanm avè w. M prale epi m ap pale nan telefòn. N ap Ebyen, pa gen pwoblèm cheri. Dakò bebe, n ap Dakò. N ap pale? Dakò bea. Ok baby, dakò. Dakò. Shit man. Ah, jan m tande a la, fò m ta vay kay ougan ankò wi pou m felisite l pou travay li fè pou mwen. Paske m santi travay lan byen mache la. Shit man! M pral kay ougan ok fò m al felisite l epi pou m avè ougan pou nou bwè 2 byè ansanm tout bagay nòmal paske jan ougan travay mwen an la jan m tande l lan la m santi m gentan pran manman pitit kounya la m pa konn sa frè a pral di paske frè a e li menm ki pi danje li menm ki pi danje bon m panse tout bagay ap nòmal kanmenm fò m ta prale. Kisa w chita la konsa? Ou gen tèt pou ka pale a papi w. E ou konnen sa fè lontan e manman abandone nou, nou de a. Epi m pa ka rete konsa, m pa ka rete san fi. Epi pou jan mwen ba yo ye a, menm ke manman nou gen lontan ban nou vag bagay sa yo, men kounya la m vle e gen yon moun nan vi m, m pa konnen sa w panse cheri. Pa e pitit manmi, just fòk mwen pale avè w avan, pou m konnen sa pou nou fè. Oh papa, m pa t janm te vle bèlmè non. Men cheri, kanmenm oblije paske nou pa ka ret konsa e mwen m pa ka ret konsa. M pa vle aprè sa pou l al fè m pase mizè. Non, e moun sa m gen sou wout mwen se yon moun e kòmsi se pa moun ki kòmsi k ap fè moun pase mizè, k ap plede fè w pale anpil. E se yon moun kwè de li anpil tou e m te ka esplike l de ou e ki jan de moun ou ye, se yon moun ou pa t vle bezwen bèlmè. Nan sans sa, m tou gentan pale avè l de de tout bagay sa yo nèt. Sa w panse cheri? Ebyen, fòk depi w dakò fò m dakò. M panse poutèt sa ki fè m rele w, jis pou n ka pale, pou m konn kisa pou m fè. E, wè si w konn se manti m ka menm, e kòmsi m pran telefòn mwen. Lage m vibre nan pòch mwen konsa. Hey! Si e Smith k ap rele m konsa, e m sorry pou li, m pa pral lakay la paske m gen afè m pou m al regle, e m p ap pèdi sa m pral regle a pou m al lakay la. M regrèt sa pou li, m p ap ka al lakay la non. M ap di l mwen pa la. Paske m gen pou m al regle afè m. Alo? Wi, alo. Cheri, m pral fè w pale avèk pitit fi m, dakò? Ok. Ok. M ap pase l telefòn nan. Dakò. Alo? Bonsoir, mon fille. Kòman w ye? Anfòm, cheri, ou menm? Apre sa, tout bagay anfòm pou ou? Wi, bebe, tout bagay anfòm pou mwen. E pou ou, kòman sa ye? Tout bagay anfòm. Men ki jan ou rele menm? Paske papa m pale m anpil de ou. Milou. Mwen kontan pale avè w wi. Ni mwen menm tou wi cheri. Ebyen yon lòt fwa. Ebyen dakò bebe. E ou menm kòman w rele? My love. Bon dakò bebe. M ap pase w papa m. Dakò cheri. Ok, m byen kontan dèske w pale avèk pitit fi m. M panse n ap retounen pale ankò, dakò? Enben dakò chou. Dakò bebe. Enben ok, bòn jounen. Dakò ou menm. Asireman e pa paske m pase la se sou travay la ki mennen m la. Ou konnen ou te fè yon premye travay pou mwen, m pase asire ke pou m fè w konnen ke m la. Se pa paske m bliye w. M panse lòt travay m gen pou m fè a, se yon lòt jou m ap gen posiblite pou m retounen. M ta byen kontan lè w ale pou w pa bilye kote w soti. Non, m p ap bliye. Ou p ap bilye? Non, m p ap bliye. Sèlman, wè men bout chandèl ou te vin fè bay la la. Aktyèlman la ou ta ale ou ta bilye kote w soti, imedyatman m ap defè tout sa m te fè yo. Non, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w. Non, m byen kontan sa. M panse tout bagay ap gen pou nòmal. M gen pou m retounen kote w pou rezoud tout bagay pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm, pitit gason. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Dakò. Ayibobo pou lwa yo. M santi travay yo, travay kliyan yo kòmanse ap mache. Mwen jete ti dlo sa la ankò pou m entèpele espri yo pou rale moun vin la. Paske m bezwen moun vin la pou m travay. Lwa bitasyon yo voye dèyè moun. A men manman, kòm e pitit li menm, pa gen sa pou li non. Ebyen si m ap pale avè w, sipoze depoze telefòn sa la, paske e avè w m ap pale pa telefòn nan. M kwè pou kounye a wi. E ou konnen, yon moun ki t ap ede m peye kay la, moun nan deside pou l antre nan kay la paske l di m konsa, li p ap ka nan peye de kay, paske bagay yo pa bon nan men l. Sa w panse de sa? Kiyès moun sa manmi? Yon moun ki t ap peye kay la pou mwen trè lontan sa, a distans. Men sa ka rive w di m yon moun k ap peye kay la pou ou, petèt kèk fanmi w, kèk zanmi w ka mete m alèz. Kòman kòb fanmi m pitit? Nan lavi sa, pi bon w ap jwenn yon fanmi rann ou sèvis sa, pou l ap peye kay pou ou maten, midi, swa pou l ap peye pou m ap okipe w pitit mwen. Konn ki sakrifis m ap fè pou m okipe w? Sa vle di tan w ap pale la, vle di yon nèg ou k ap peye kay la pou ou? A e nèg ou deside vin jwenn ou? Wi, deside paske l di bagay yo pa bon nan men l, li p ap ka peye de kay menm jan l te konn ap fè a, bagay yo yon ti jan fò nan men l. Anben dezole manmi, kòm m konnen w te renmen m, ou pa vle renmen m ankò paske mwen m gwosè yon gason tankou m, m kòmanse ka bay tèt mwen lavi, m pa pral viv ak bòpè mwen. Ou pa pral viv ak bòpè. Se sa l ye pitit men m pa ka di anyen paske moun nan te a distans. Men l deside l kounya pou l pi prè, m pa ka fè yon lòt chwa. Ou renmen m pa vre? Wi. Ou renmen mari w? Wi. Ya, w ap chwazi sa w pi renmen an paske mwen m pa pral viv avèk bòpè mwen. Ah, pa di sa, pa di sa tande paske. Il suffit ke ou pran l ou met nan kay la, mwen m ap jis bò kay la, viv avèk mari w, mwen m p ap ka viv ansanm avè l. Kounya la poukisa w ap di tout bagay sa? Kòman sa? Non, mwen, manman, mwen, m pa ka nan bagay sa. Sa ki la w ap leve a? Non, non, men sa w di m nan m jis pa asepte non, men imajine w. Bon, lè m te piti, ou pa t janm konn ban m bòpè ki te pou okipe m. Men sa k pou di w se pa t li menm ki t ap okipe w depi lè w te piti? Non, poukisa w pa t janm prezante m li? Antanke. Sa ka rive m pa t vle sa? Non, dja manmi, mwen m pa nan bagay sa mwen menm. Dja, si ou jis renmen m oubyen ou renmen mari w, ou jis viv avèk mari w oubyen si w asepte m viv menm kote avè w dja. Mwen m pa nan bagay sa mwen menm. Bon, sa ki la Estherline, si m ap pale ansanm avè w, w ap fè tout aksyon sa sou mwen, w ap leve, w ap leve. Men manmi, mwen m di w m pa asepte, m pa santi m alèz konsa, yon gason tankou m m al viv ka bòpè, m pa.